Byenvini nan Klas Finans Podcast ak nèg asirans nan, Luthi Joseph e Romelto Charles. Yon podcast ki la pou ede w avanse finansyèman e pwofesyonèlman. Nan chak podcast nou gen envite pou ou, men avan nou pale de envite a, chak semèn nou ba w yon konsèy avèk co-host nou Romelto Charles. Romelto, ki konsèy pratik ou gen pou pèp la jodi a? Bonswa tout moun, bonswa Luthi. E konsèy ke m pote pou nou jodi a, se ke i gen yon sèl rezon pou moun aksepte soufrans. Se pou kapab bati pou yon avni meyè. Oubyen se pou kapab gen yon bagay ki pi gran. Aprè sa, i pa gen okenn rezon pou aksepte soufrans. Mèsi anpil, mezanmi, anpil gwo konsèy wi. Men, mezanmi, an nou pral entwodui guest nou jodi a. Paske nan chak epizòd, nou vin avèk yon moun ki fè siksè nan kominote a, pou ede w konprann sa siksè ye e aprann de yo menm, pou ka fè menm jan avè yo tou, si ke w ta chwazi suiv wout pa yo a. N ap di bonswa a City Clerk nan North Miami, Vanessa Joseph. Pale, kòman w ye? Anfòm, mèsi anpil pou envitasyon an, Ludvy e Romelito. E bonswa, salut tout moun ki branche. Non mwen se Vanessa Joseph, se City Clerk eli oubyen grefye ki eli nan vil North Miami. Bon, trè byen, trè byen, trè byen. Bon, Vava, bon, Vanessa Joseph, zanmi m li ye, pale byen. M ta renmen pale, ki moun ki Vanessa Joseph? Pale m de sa, fè pèp la konnen ki moun ki Vanessa Joseph. Bon, fò m ta di ke Vanessa Joseph se yon moun ki renmen moun anpil e ki renmen vrèman sèvi moun. So, depi m tou piti, manman m ka di w ke m se yon moun ki te toujou vrèman panse avèk lòt moun avan ke m te menm panse avèk tèt mwen. So, si m te ka di nan yon fraz byen kout kiyès mwen ye, m se yon moun ki sèvi lòt moun e toujou ap chèche pou ede lòt moun. Ban nou istwa de pakou w, ou te fèt isit, Ayiti, kòman pakou a te ye pou ou menm? Aktyèlman m fèt Chicago, Chicago, Illinois, e nou konnen ke te gen yon prezans ayisyen lòt bò an e ke se Pointe du Sable ki fonde Chicago, nan yon sans, so, m panse ke Ayisyen gen yon istwa nan Chicago, so se la m fèt, m trè fyè de sa. Men depi m tou piti, paske Chicago frèt anpil, e paran m sòti Ayiti, yo di yo p ap ka rete Chicago, antouka, y ap tounen ann Ayiti, so m te fè, m kwè, prèske 1 an ann Ayiti. Aprè sa, nou vin nan Miami, e se la m grandi. So Trick Daddy and Trina, se yo menm ki leve m. Avèk paran mwen, byen sur. E so se la m grandi, se la m fè lekòl mwen, se la m fè menm aprè lekòl primè, segondè e tou sa. I went to college here, University of Miami. E pi bon, m la toujou. Sa w aprann UM, pale de sa w aprann, ban nou ti bagay, ban nou ti, ban bagay pi fò, ba pèp la yon bagay. Bon, m te aprann ke, premyèman, m te aprann ke gon jan pou viv. Ok. M te lekòl. Paske pou moun ki pa konnen, University of Miami se vrèman yon gwo lekòl, m ka di, nan kominote Miami-Dade County an, oubyen nan sid Florid lan. E m te lekòl avèk plizyè tip de moun. Donk, byen si, gen yon ti gwoup ayisyen, oubyen, epi gen yon gwoup nwa, men anpil nan yo, se sa nou rele yon predominantly white institution. So, gen anpil moun ki sòti plizyè kote e m te wè kijan lòt moun ap viv. Paske gen anpil timoun ki te vini, ki te gen tout kòb yo avèk yo, yo te ka fè nenpòt sa yo te vle. Men ou menm, kòm nwa sitou, ou te oblije just rete focus sou sa w ap fè a, paske sitou avèk nwa, ou te sipoze vrèman, you know, fè tout sa w ap fè an, se avèk ekselans ke ou sipoze fè li. Donk, lè n ap pale de kote m t al lekòl, epi sa m te aprann UM, mwen ka di ke sa se youn nan premye leson yo, se ke lè w nwa yon kote ki gen yon pakèt blan, fòk ou fè plis pase yo, fòk ou fè plis efò, fòk ou travay pi di. Efektivman, vrèman, an tèm de sa m, nan kisa m metrize, se political science, administrasyon piblik, epi aprè sa, m t al nan lekòl de dwa. Yes. Ou se yon enspirasyon pou jèn nan kominote a. E ou pou sa w akonpli, pou jan ou ye ou relate a jèn yo. Yon jèn k ap gade, yon jèn fi pa egzanp, mwen m gen 2 tifi, k ap gade ki di m ta renmen fè pakou Vanessa. Ki sa w kapab, kòman w kapab gide yon jèn ki di m kapab yon avoka tou, m kapab fè reyisit tou, kòman w kapab di nan apati de kote w ye nan lavi? Yeah, m apresye le fèt ke ou panse ke m jwenn siksè e ke m son moun ki akonpli anpil. E mwen menm, mwen pa, se kounye a ke m vin alèz avèk le fèt ke moun wè mwen tankou yon modèl pou pitit yo e sitou jèn fi. E rezon ki fè ke m etone an, se pa paske m pa panse ke m se yon bon moun oubyen ke m pa travay menm, men se paske m se yon moun ki pa janm vrèman pran san m pou m reyalize kisa m reyalize. E donk, li toujou etone mwen ke yon moun ka di ke, e sitou ou menm, Romelito, ou ta di ke pitit pa w yo, ti jèn fi pa w yo, te ka swiv pakou mwen. Men, lè li gen pou wè avèk jèn moun, e m se yon moun ki travay yon kote ki gen yon pakèt jèn moun ladan li, e sitou nan biwo pa mwen, gen jèn fi ki fè pami de staff mwen, e m toujou di yo pou yo swiv chemen pa yo. Se pa paske mwen menm m se yon grefye nan North Miami ke ou menm ou sipoze grefye oubyen ke mwen menm w ap ban m lapèn si w di m ke m pa vle grefye. Ou pa oblije vin avoka tankou m. Mwen travay nan yon òganizasyon, m pa touche anpil kòb nan òganizasyon sa, konparativman avèk kòb ke m te ka touche si m te gen, you know, biwo prive mwen. Men, se sa m renmen fè. Donk, m pa atann mwen ke yon moun pral swiv pakou mwen, paske chak moun gen chemen pa yo pou yo fè. Men sepandan, etan ke yon moun ki gen yon responsabilite anvè kominote li, ki enkli jèn fi sa yo, mwen toujou panse ke li enpòtan pou ede timoun sa yo jwenn aksè a moun ki pral kontinye ede yo nan chemen an. Paske gen anpil fwa ke ou kontre avèk moun ke ou panse la pou ou, men efektivman, y ap eseye jwenn yon fason pou yo fè w tonbe, aprè sa, y a va di ke m te wè sa pou li. Donk mwen menm, mwen toujou asire ke konsyans mwen klè, ke m ap toujou ede yon jèn moun ki bezwen èd lan nan kèlkeswa fason ke m ka fè li, pou m asire ke yo kontinye chemen pa yo. M pa fòse moun fè sa m fè a. Men m toujou panse ke li enpòtan tou pou konekte moun avèk sa yo panse yo vle fè a. So, si yo panse yo vle fè travay an tèm de lwa, mennen yo nan tribinal, m ap konekte yo avèk lòt avoka. M gen yon jèn fi ki travay anndan biwo mwen, avan ke l t ap travay, li te fè yon staj avèk mwen. Tout kote m ale, li ale avèk mwen. E chak avoka ke mwen di, e, men Mèt André Pierre, sa se yon avoka. Men Majistra Daniella Levine Cava, li se yon avoka. Pou asire ke li wè egzanp yo devan li, paske tout bagay, everything is about exposure. Si w ka wè egzanp lan devan w, ou ka wè si se, ou ka wè tèt ou ladan l. So m toujou panse ke li enpòtan pou ankadre moun sou chemen pa yo, men konekte yo tou avèk lòt moun pou yo ka gen yon resous yon lòt kote. Ou pa janm konnen ki bò ke yo prale demen. Yes. Yonn nan gwo pwoblèm ke nou gen nan kominote a, e se yonn nan rezon ki fè nou panse a show sa tou, se paske m pa konn si anpil moun reyalize sa, gen yon gwo massive exodus, gen yon gwo exit k ap soti sitou an Ayiti, k ap vini rantre pa bò isi Ozetazini. Anpil moun, jèn yo, e rankontre avèk jèn ki fèt isi tou, ki yo fin gradye high school, gen ki pa gradye high school tou, yo pa konnen ki wout pou yo fè. Ki vle di gen yon gran e gon gran popilasyon ki pa gen okenn, Ki bezwen gidans. Ki pa gen direksyon. Ok. Ki, pa egzanp, yon jèn ki apèn vini oubyen yon jèn ki apèn gradye high school, ki bezwen yon direksyon, ou menm jan m di yo deja, yon enspirasyon paske ou reyisi nan sans sa, e ki gidans ke ou panse ki ou kapab bay yon moun konsa, pa egzanp, ki ap gade w, k ap di, ok, fò m ale, bon, fò m ale nan college, fò m ale nan university, kòman pou m antre nan tèl kote, ki, jis pou m twouve yon bagay pou m fè. Si nou onèt avèk tèt nou, e m panse ke sa se yon show kote ke nou vle onèt, lefèt ke nou menm nou t al lekòl, oubyen mwen menm pèsonèlman, ban m pale pou tèt mwen, m t al lekòl, mwen fè plizyè staj lekòl, byen si, mwen gen metriz mwen, mwen gen yon, m se yon avoka. Sa pa vle di ke lekòl se sèl mwayen pou jwenn siksè, pa vre? Oubyen lekòl tradisyonèl, jan nou konnen l lan, pou ale nan inivèsite. Donk pou mwen, sa k toujou enpòtan an, se ke fòk nou konnen kiyès ki devan nou. E m se yon moun ki pran san mwen, staff mwen ka di w, m pral konnen pèsonalite yo. Lòt jou, m te ekri kat bay staff mwen, chak moun gen yon mesaj diferan ki gen pou wè avèk moun nan. Ti kado ke m te ba yo pou Christmas lan, pou moun sa. So, se pa yon kado ke m achte 5, mwen ba yo tou lè 5. Mwen achte youn paske ou bezwen konnen kiyès ki devan w. Kounye a, fò w ka mande moun sa, paske gen de moun, si w pa gen direksyon, se paske ou pa vrèman pran san w pou konnen kisa m renmen, kiyès ou ye. E lè w pa konn kiyès ou ye, ou pa ka gen direksyon, paske kote w prale, ou pa konn kiyès ou ye, ou pa konn kote w prale. Byen si, se nòmal. So m toujou fè, rezon ki fè ke m toujou fè de tès pèsonalite avèk yo, se pou ankouraje yo vin pran, vin konnen tèt yo plis, vin konnen sa yo renmen, vin konnen kisa ke yo ka tolere, kisa yo pa ka tolere. E lè w kontinye konvèsasyon sa yo, sitou avèk jèn moun ki panse ke yo pa gen direksyon, kounye a ou pral wè, men sa, men ki pasyon moun nan renmen, ki genyen, alò. Donk, si moun nan di se yon moun ki, m renmen pale avèk moun. Ok, there's a lot of things you can do with that, right? You like to communicate. Kounye a, èske se, you know, jounalis ou vle ye? Do you want to be in sales? You know, èske ou gen yon pasyon pou konekte moun avèk resous ke yo bezwen? Lè w kontinye pale avèk jèn moun sa yo, w ap kòmanse fòmile yon idantite pou moun sa ki pral di w, ok, moun sa te ka rantre nan klas asirans pou l vann asirans, pou l ede moun konekte avèk swen de sante. Ok, moun sa renmen pale, li renmen defann moun, moun sa, siman se yon avoka li vle, li ka ye, li ka yon avoka. Exactement. Lè w konn sa, apre sa w ap di tèt ou, si w se yon moun ki vle ede moun nan, timoun nan vre, oubyen jèn moun nan vre, ou pral di tèt ou, èske m konn yon moun ki vann asirans oubyen ki vann yon pwodui ki te ka, ke m ka konekte avèk jèn moun sa pou wè, fè yon ti pale avèk li, menm si se 15 minit, pou di li, men sa m fè, èske ou panse ou ta enterese? E si w gen bon moun kote w, so mwen menm pa egzanp, mwen di, mwen gon jèn moun nan ofis mwen, oubyen yon jèn moun ki, ke m kontre avèk li, santi li pa gen direksyon, sa w renmen, ou renmen pale, ok, ou renmen vann, wi m ka vann nenpòt bagay, lòt vi, ou vann asirans, ou te konn vann machin, ou te konn vann fritay, ou vann pizza, ou vann, kounye a ou vann, èske ou ka pale avèk jèn moun sa pou wè èske ou panse se yon moun ke, ki te ka travay avèk ou, menm si se yon staj, menm si se just mennen li sou yon, you know, a few visits. Networking. Networking. Yes. Paske lè nou vin nan, bon, m pa di vin nan peyi sa, men lè, like, lè nou vin sou moun, nan yon sans, nou rele networking sou moun. Sou moun. Yeah. Alòske. Se tradiksyon kreyòl. Alòske se pa sou moun ke li ye, se just, èske gon koneksyon la ki ka benefisye nou tou lè de? Yes. And se sa. So. Ki vle di, no, go ahead. Wè, non, alezi, n ap pran ti poz, n ap tounen. Nou gen kesyon pou Vanessa Joseph, paske nou vrèman, vrèman enteresan. N ap tounen talè, n ap pran ti poz. Fafa cheri, gade bèl mayo Fraza w ki sou ou. Vin ban m yon ti eksplikasyon sou kisa ki Fraza a. Fraza se yon konpayi asirans vi ki bay moun ann Ayiti asirans soti depi 0 pou rive 90 lane. Nenpòt kote y ap viv sou tèritwa pou yon ti kras monnen. Ou menm k ap viv Etazini osinon Kanada, ou kapab achte yon asirans vi pou fanmi w avèk zanmi w, soti depi 1000 dola jiskaske w rive nan 20 000 dola. A bon? Sa vle di m ka achte asirans pou Maxo ak Jeannette k ap viv kanmenm? A, men wi ou ka fè sa! Ou kapab rele nan 1 888 773 57 82. W ap jwenn yon moun k ap pale avèk ou an kreyòl k ap ede w nan pwosesis la. Si toutfwa w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab monte sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. Rele Fraza nan 1 888 773 57 82 oubyen ale sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. Byenvini back nan podcast la avèk CD Clark Vanessa Joseph e co-host mwen Romelto Charles. Vanessa, yon kesyon pou ou. Nan kisa ou panse ou fè plis siksè? Oh, wow. That's a tough question. Sa difisil pou reponn paske m pa yon moun ki vrèman prete atansyon a sa, jan m te di avan. Men si m te ka panse avèk yon jou ke m te reyalize ke, wow, like, m fè yon, m travay, m fè yon bon travay. M sonje ke nan eleksyon mwen, Premye eleksyon mwen, m pa konn kisa pou m atann, tout moun ap pale de mwen, gen bon bagay k ap di, men gen moun k ap pale mal. Epi m se yon moun ki ekstrèmeman sansib nan yon sans kote ke m pa gen pwoblèm si w di m ok, Vanessa gra, li lèd, li whatever, m pa gen pwoblèm avèk sa yo. Men si w di ke m se yon move moun, sa pral fè m mal anpil paske m konnen ke m travay pou m se yon bon moun. M toujou, like, nan nenpòt sa m ap fè, m vle fè yon bon enpak. Menm si se yon konvèsasyon, menm si se kèlkeswa sèvis ke m ap rann nan, m vle fè yon bon travay. Sa ka pase ke m pa pafè. Ok, so. Pa moun ki pafè. You know, so se, men m pa yon move moun. So gen de moun ki t ap di bagay ki just pa fè sans, ki pa mwen menm. Epi te gen yon moun ki rele nan radyo, paske se nan radyo y ap pale mal, se byen si se te, you know, moun ki anfas mwen, byen si, ki pa konnen m tou. Epi gen yon moun ki rele radyo an, epi li di, m tande ke n ap pale ti dam sa mal, men fò m di w kiyès ke mwen menm mwen wè ke moun sa ye. Yo rele radyo an, yo di ke se moun sa ki te libere fanmi mwen nan prizon. San kòb, san anyen, li fè travay lan, e daprè sa yo te kon, sa fanmi yo te di yo, mwen pa t menm sipoze ap fè nivo travay sa pou yo anndan. Yo te sipoze anndan toujou. Sa se yon moun ki te, aprè yo libere, pran ka, epi asire ke yo jwenn èd pou yo ale nan tribinal alepòk pou yo defann ka yo. Sa se yon moun ki te bay moun sa yo yon chans ke yo te ka pa janm jwenn si se pa t pou li. Donk, n ap di ke nou pa renmen fanm tèt li, n ap di yon pakèt bagay, men eksperyans mwen, se pa menm yon moun. M pa janm, moun nan di ke m pa janm rankontre Vanessa Joseph nan fas an fas, se, men sa m konnen de li. E sa te touche m anpil, paske mwen di, kèt, tout pandan bagay sa yo ap pase, m ap di, like, m ap pale avèk zanmi mwen, e ou te ka konn sa tou, ke, like, gosh, like, you know, moun ap pale m mal, and I don't know why, m pa janm fè moun anyen, m pa fè moun mal, like, why y ap pale sou mwen. E sa te fè m mal anpil, epi, men sèl ti temwayaj sa ke yon moun te rekòde pou mwen, pou ban mwen, pou fè m tande, fè m reyalize ke pandan tout ane sa yo, te gon travay ke m t ap fè vre. Gon travay ki fèt, paske. Paske anpil moun pa t reyalize ke nan sant detansyon kote ke m t ap travay la alepòk, m travay pou yon òganizasyon, òganizasyon an voye m nan sant detansyon an, yo di ke daprè kontra federal ke òganizasyon an jwenn, moun k ap travay kòm avoka a sipoze bay yon sesyon fòmasyon, bay moun nan resous yo, kite moun nan kote li ye an, konekte l avèk yon avoka, si yon avoka vle pran ka a. Men se pa mwen sa. So, menm si yo te di m pa fè sa, m jwenn yon jan mwen manye bagay yo pou m asire ke m ka bay, pou m sèvi, paske te wè se yon Ayisyen tankou mwen, sa te ka papa m, kouzen m, zanmi m, frè m, kèlkeswa moun, e moun sa te bezwen èd lan. Donk apre sa, kèlke mwa apre, mwen nan Dollar Tree, m ap chèche yon bagay, mwen fin achte bagay lan, mwen wè yon moun devan mwen ke m rekonèt, mwen salye li, e apre, like, imedyatman sa frape m, mwen wè kiyès li ye. Epi, moun sa, anndan Dollar Tree, m se yon moun ki trè poze, m pa pral di anyen, m just salye moun nan, ok, ok. Apre sa, li kanpe, li met tèt li, met tèt li wo, epi li di, tout moun, si m ka la, avèk toulè 7 timoun mwen, madanm mwen ki rantre, se akoz de dam sa. E se lè sa m reyalize moun ki te rele sou radyo an se zanmi, se fanmi moun sa. Kounye a m al pran foto mwen apre eleksyon, m fin gen eleksyon, kiyès ki fè l, se moun sa ki te mennen fanmi sa back nan òganizasyon an, te ba yo woulib pou yo vin jwenn sèvis nan men òganizasyon an. Donk se nan epòk sa ke m te reyalize ke m pa t panse avèk siksè nan sans tradisyonèl, kòmsi kisa m akonpli, men ki enpak ke m te fè nan lavi yon lòt moun, e se konsa ke mwen menm mwen defini siksè. Li fasil pou di ke, you know, si m gen anpil kòb tankou Lòdvi, yes, ke, you know, m jwenn siksè. M ap woule gwo machin tankou Romelito, ke m jwenn siksè. Men, li pa osi fasil pou w defini siksè an tèm de enpak ke w fè a. E ou pa janm, paske ou pa janm vrèman konnen enpak lan. Yes. Ki moun ou touche. Ki moun ou touche pa travay ke ou fè an. So, se konsa m defini siksè, se si pa aza m ta tande ke m te fè yon bon enpak oubyen m chanje lavi yon moun, se lè sa m konnen ke m gen yon siksè. Yes. Wow. Ou se yon bon kretyen. Yeah. Non, paske yo di souvan sèvis, Yeah. Se, non, se lwaye nou peye sou latè. Yeah, yeah. And you know, and m panse ke se yon trèt ki lakay anpil Ayisyen, men m panse ke lè nou rive isit lan, peyi sa montre w oubyen li fòse w panse ke se lè ou fè bagay lan pou kont ou, like, se yon, yeah, endividyèlman ou just chita pou kont ou w ap fè sa, ou menm w ap jwenn siksè. But nou sòti nan yon peyi. Sa Ayiti fè sa, Ayiti fè sa, pa isit non. Ayiti fè sa kounye a. Men kounye a, Etazini, ba yo chanje. Men kote nou sòti a, kòmsi zansèt nou yo, yo reyalize yo pa t ka fè bagay yo pou kont yo. That's true, that's true. Paske vrèman, se peyi sa ki te montre Ayisyen, Ayiti, ke ou ka, se konsa w ap genyen. Si ou fè bagay lan pou kont ou, ou ale dozado avèk menm frè w pou jwenn yon bagay, se konsa w ap jwenn siksè, men se pa vre. Siksè an se lè nou met tèt nou ansanm. Si mwen menm mwen gon yon kapasite, ou menm ou gon lòt kapasite, ou gon lòt kapasite, nou ka kreye yon bagay ansanm. Paske chak moun ap gen wòl pa yo. E m konnen ke nou t ap pale de sa avan, nou te pale ke menm si n ap separe kounye a, sa n ap separe an li piti, men gon jou l ap gwo. Yes, yes, yes. Men si n ap batay tankou yon kominote, n ap batay antre nou pou chak ti grenn bagay. Bon, n ap batay pandan 30 an, nou gen 50 an la. Konbyen nan nou konnen k ap viv nan yon gwo mansion? That's true. You know? E m te kontan di sa, e pou m mennen nou kote ke ou nan kominote a lontan, kijan kominote a kounye a avèk moun k ap antre kounye a, kijan ou wè kominote a pwale pi devan? Ban nou yon assessment de ou menm, kòman ou wè kominote a, kòm ou travay anpil nan kominote a. Donk, jenerasyon ke m kwè ladan l lan, se jenerasyon pa nou an, right? Mwen, m panse ke gen yon travay ki te fèt avan nou, ki te vrèman mennen nou lwen, paske gen de bagay ke m pa t ap ka reyalize isit lan. Menm lè m fèt isit, si se pa t pou Ayisyen ki te vini, ki te sakrifye tèt yo, paske se konsa ke manman m te jwenn aksè pou l vin la, pou l fè yon timoun, pa vre? Donk, gen anpil bagay ki fèt nan jenerasyon avan yo, e nou menm nou gon travay nou menm pou nou kontinye sa yo te kòmanse an, pou nou remanye li pou tan, pou moman ke n ap viv ladan li, paske bagay yo chanje anpil nan monn nan. Donk, avèk tout sa nou konnen, tout sa nou aprann nan lekòl blan, fòk nou pran sa, remanye sa yo, sa ansyen yo te montre nou, pran li, adapte l avèk sitiyasyon aktyèl lan, epi apre sa, pou n ale. M kontan anpil ke gen anpil moun k ap vin la, ok, paske m konnen ke se lavi yo ke yo sove, ok. Yo fè sakrifis lan, yo oblije vin la akoz de sitiyasyon Ayiti an. Sa k fè m kontan ke yo la, se ke m kwè nan yo anpil. Nan tout sa ke yo konnen, tout sa ke yo ka fè, e le fèt ke yo dispoze pou fè sa k gen pou fèt pou yo viv e pou sipòte youn lòt. Gen yon koneksyon antre yo ke sa fè lontan ke m pa t wè. M gen de moun ki still vin nan biwo mwen, paske byen si menm si m grefye m travay jiska prezan kòm avoka, m konn bay sèvis gratis e se yon bèl bagay pou wè yon ekip moun ki vini ansanm pou jwenn yon resous. So sa vle di youn di lòt, men ki benefis, men sa m te jwenn, ann ale, m ap mennen w pou w ka jwenn li. Exactly. Mwen jwenn aksè pou m al lekòl, men sa yo di mwen, men sa m tande, ann travay. So gen yon, e m gen chè de poul m ap panse avèk sa, gen yon koneksyon ke y ap devlope antre yo, yo konnen men nan kisa nou vini, nou vini nan menm sitiyasyon an, nou vini nan menm kontèks lan, nou vini pou menm rezon an, oubyen rezon, you know, similar reasons. Ann ede youn lòt. Pou n rasanble kèlkeswa sa n ka rasanble pou n avanse pi devan. E sa enspire m anpil, sitou kòm jèn k ap viv isit lan, paske m panse ke jenerasyon pa nou reyalize ke gen yon travay ki pou fèt pou make sure ke nou rete konekte. E si nou met tèt nou ansanm avèk jenerasyon sa yo, chif yo ap gran an tèm de moun ki ka rasanble pou fè yon gwo enpak. Donk si nou smart, si nou se moun ki vrèman serye, nou vle bati yon bagay pou kominote, pou pitit ou yo ka jwi demen, n ap met tèt nou ansanm avèk tout moun k ap vin la kounye an pou wè, ok, kisa ou ka fè, kisa ou ka fè. Chak lè m ap fè yon aplikasyon pou yon kat travay, youn nan kesyon ke aplikasyon an mande, oudimwens sistèm ke m itilize an li mande, se ki okipasyon w? Gen de moun ki ta just di, ok, sa pa oblije, ou pa oblije reponn li. Toujou mande. Paske si ou ta fè konstriksyon, fòk mwen konekte w avèk djòb konstriksyon isit la. Se devwa mwen sa. Paske fòk mwen wè w grandi. Egzakteman. M pa vle w kòmanse a zewo. Ou te konn fè sa an Ayiti, ban m chèche kote w ka kontinye li. Avèk kiyès ou ka konekte? Èske m ka rele Jeff Lozama? E sa fèt, ou mèt rele, ou mèt mande Jeff. Mwen rele Jeff, hey Jeff, èske ou gon sistèm kote ke si yon moun bezwen yon djòb, w ap ka pran aplikasyon an? Wi, men tèl email, voye yon email la, bay rezime an. Apre sa, si nou ka pran moun nan, n ap pran moun nan. M pa di ke w ap jwenn travay akoz de mwen. Wi, wi, wi. Men, travay la fèt. Travay la ap fèt. So, imajine w tout pwojè ke nou genyen antre nou. Kijan ke nou te ka devlope gwo antrepriz si nou te pran san nou pou wè kijan ke nou ka ede moun konekte avèk sa nou ka fè, sa nou ka bay lan, sa yo menm yo ka bay, nou ka fè, nou ka bati, pa gon grenn bagay nou pa ka fè nan kominote sa. Pa gon grenn bagay. Nou pa ka chanje koulè po nou. That's it. That's it. Gon bagay ke w di la ki trè enpòtan e sa ou aksantye sou li anpil, m te jis vle fè sa pase tou. Sonje nou se sèl peyi ki genyen yon fraz ekri nan drapo nou. L'union fait la force. Men talè, li pa ekri nan okenn lòt drapo. Ki vle di, si nou pa konekte antre nou pou nou fè li, zansèt yo menm te menm panse sa. Pou nou kontinyèlman toujou rete konekte. Ou konnen Ludvy ap vann asirans, si gen yon moun ki kapab vann nan sèl, li vann, li antre avèk li. Ou fè sèvis, ou bay moun sèvis, ou konekte moun. Ki vle di li enpòtan pou nou rete konekte. Lè sa n ap avanse pi plis. Ok. Vanessa, anvan n ale, ki dènye bagay ou ka di a moun k ap gade podcast la, jèn yo ki la yo, kisa w ka di yo pou fè si ke, ebyen, yo mete yo sou bon wout? Sa m ka di nou, se ke premyèman, kwè nan Bondye. Bondye ap mete nou nan chimen ki pral pi bon pou ou menm. Men, apa de sa, kwè nan tèt ou tou. Kwè nan tèt ou, fòk ou kwè ke ou ka fè nenpòt sa w vle. Ou pa bezwen fè moun mal pou jwenn li, ou pa bezwen fè koze ilegal pou jwenn li. Kèlkeswa sa w vle nan lavi an, ou ka jwenn li. Depi ou trete moun byen, ou fè bon travay, w ap jwenn siksè pa w. Epi twazyèmman, konekte avèk moun ki sanble avèk ou. Gen yon pouvwa lè nou met tèt nou ansanm ke ou pap imajine ka transfòme non sèlman lavi pa w men tout kominote an. Men fòk nou gen volonte pou nou kwè nan non sèlman tèt pa nou, pèsonèlman, men fòk ou kwè ke frè w, sè w, ka ede w rive kote w bezwen rive an, ka ede w fè enpak ke w bezwen fè a. Donk m ap ankouraje nou, kèlkeswa sa w wè yon moun ap travay sou li, se lè m te kouri pou eleksyon, Lòt-Vi ekri yon chèk m pa t bezwen mande. Li wè m ap kouri pou yon pòs, li konnen eleksyon mande kòb, Lòt-Vi pa t Lòt-Vi ki la a jodi an. Ok? M p ap di, m p ap di, m p ap di, m p ap bay twòp detay. Men alepòk, se si ke se te yon sakrifis pèsonèl ke li fè. Paske li te kwè nan mwen. E li te fè konfyans ke m ka byen reprezante li. Donk li ekri chèk la. E akoz de chèk sa, men kote m ye jodi an, e imajine w konbyen fwa ke chèk ke Lòtvie te ekri ban mwen an, pase nan diferan lòt moun pa rapò a travay ke mwen fè. Donk, kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou, kwè nan frè ak sè w, e sipòte youn lòt. Mèsi anpil. Mèsi anpil! N ap tounen avèk dènye segman an ki se Mande Ludvie, Mande Nèg Asirans lan. N ap tounen talè. Mèsi. Byenvini nan podcast Klas Finans nan segman ki di Mande Nèg Asirans lan. Marie de Oklahoma voye yon kesyon ban nou. Li di nèg asirans lan, m fèk antre nan Biden la, m travay ane pase, yo voye yon 1099 pou mwen, èske m ka fè kòb nan taks? Mezanmi, Marie, banm reponn kesyon an trè byen. Si w pran 1099, sa vle di ke yo pa pran taks sou ou, sa vle di ke yo konsidere w kòm yon self-employed, ou travay ak tèt ou. Ok? Donk, se ou ki pral voye peye taks bay IRS. Sa vle di ke ou pral voye nan pòsyon ke yo fè pwofi ou fè nan 1099 nan, ou pral voye peye IRS. Banm tou di nou yon fwa tou, taks pa yon moman pou moun fè lajan. Se yon moman pou rekonsilye e taks ou peye si w gen W2, oubyen travay ou fè nan ane a pou wè konbyen taks ou sipoze peye, konbyen taks ou te peye ak konbyen taks ou ta sipoze peye. Se pou sa taks la. Sèl moun ki fè lajan nan taks, se moun swa ki low income epi ki gen timoun. Se moun sa yo, yo ba yo lajan pou timoun nan si ke yo low income. M di ke low income. Si w fè anpil kòb, ou ka pa fè lajan avèk pitit ou a. So an nou pa konprann ke tax sezon se moman pou fè taks, se moman pou fè lajan, an nou konprann ke tax sezon se moman k ap rekonsilye taks nou avèk gouvènman an. Ok? So, plis kòb ou fè nan taks, se plis pòv ou ye. So, plis kòb ou voye peye IRS, sa di ke w ap fè kòb kounye a la. So, kidonk, an nou konprann kontèks taks la byen, pou ke ou pa kite moun fè w antre nan tchouboum, ou pa kite moun al fè w fè sa k pa sa pou fè lajan nan sezon taks. Mèsi anpil, se te podcast Klas Finans ak Nèg Asirans nan, Ludvie Joseph e Romelto Charles. Tanpri, like, subscribe e pataje avèk tout rezo ou, tout fanmi ou. Mèsi anpil, m renmen nou.